Bonjou, bonswa tout moun, jodi a m pote yon nouvo videyo astis pou nou ki konsène WhatsApp. M pral montre nou kòman ou kapab li yon mesaj ki siprime sou aplikasyon sa. Si ou apèn dekouvri chanèl sa, nou fè videyo tutoryèl ki pou ede w konn tout sekrè ki egziste nan telefòn w ap itilize a ak fonksyonalite kache ki gen nan aplikasyon ki sou li yo. Si sijè sa enterese w, peze ti bouton wouj ki make subscribe oubyen abone a, epi peze ti klòch ki sou kote l lan, mete sou tout oubyen all pou w ka resevwa yon notifikasyon a chak videyo nou poste. Enstale nou konfòtableman, n ap kòmanse toutswit apre entwo a. Si ou vle konn kòman pou li yon mesaj ki siprime sou WhatsApp, teyori an senp, w ap sèlman enstale yon aplikasyon ki rele WhatsApp Message Recover. Men nou t ap twouve videyo a trè raz si m ta fini l konsa san m pa montre nou pazapa kòman pou fè sa. Alò nou pral simile on konvèsasyon WhatsApp epi m ap tou montre nou kòman l fonksyone. Avan nou kòmanse, m pral enstale aplikasyon WhatsApp Message Recover a. Chaje aplikasyon similè sou Play Store, men m te jije aplikasyon sa te pi senp pou itilize. W ap monte sou Play Store epi w ap make WAMR. W ap enstale l apre w ap antre ladan. Otomatikman ou fin antre sou aplikasyon an, w ap klike sou asepte. Epi w ap peze ti flèch ki anba a, aprè sa w ap chwazi aplikasyon ou vle ki kontwòl mesaj li yo. N ap kwoche sou WhatsApp, aprè n ap retounen peze ti flèch anba ankò. W ap klike sou Enable pou ka pèmèt app lan jere stokaj ki sou telefòn nan. Kounye a, depi yon moun voye yon mesaj pou ou epi li siprime l, w ap kapab san pwoblèm wè ki mesaj li sot siprime a. Nou pral simile yon konvèsasyon ansanm pou nou ka wè kòman l fonksyone pi byen. Sa se telefòn moun k ap voye mesaj lan, n ap rele l Sara. Sara voye di Tomi, nou p ap kapab ansanm ankò. Toutswit apre, li chanje ide epi li efase mesaj lan pou Tomi pa wè l. Tomi li menm ki te gentan fin gad videyo Paradòks lan, ann gade ansanm kisa ki rive aprè Sara te fin voye mesaj lan sou telefòn Tomi an. Si n ap gade byen, aplikasyon sovgade mesaj lan malgre Sara te siprime sou telefòn li. Si nou vle enstale aplikasyon sa, n ap jwenn lyen an nan deskripsyon videyo a, l ap mennen nou dirèkteman sou Play Store pou nou ka enstale l epi itilize l pou nou ka li tout mesaj moun siprime pou n pa wè. Kòm bonis, aplikasyon sa ap pèmèt nou telechaje stati moun poste. Pou fè sa, w ap sèlman al sou ti ikon telechajman an epi w ap klike sou stati ou vle telechaje a epi peze ti ikon ki anba a. Si nou bezwen plis enfòmasyon, pa ezite ekri m anba nan kòmantè la, m ap reponn a tout kòment nou ekri yo. Pou m ka konfime nou gade tout videyo a, ekri Team Paradox nan kòmantè a. E pa bliye, konesans se kle ki pou louvri pòt opòtinite ak avansman. Lache yon pous ble si nou renmen videyo a e abone ak chanèl lan si w poko fè sa. Babay tout moun, n ap kwaze trè byento pou yon lòt videyo. Peace! Like a Hellcat.